ki ye? Tande koze. Depi maten mesye. Ah. Ti Djo gon fyèv sou li mesye. Li pa janm desann. On tèt fè mal avè l mesye. Li bwè konprime. Mesye tout sa m fè mesye Ti Djo pa ah. Bagay sa rèd wi menn. Ah. Sa rèd mesye. Bon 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 jan bagay la ye a la. Bon Ti Djo pap ka manje non. Mesye oh. M mele wi. Wi alo. Bonswa matant kòman ou ye? Ah m pa twò pi mal non men Ti Djo pa bon menm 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 non matant. E depi maten m pa konprann Ti Djo, Ti Djo gon fyèv li gon tèt fè mal avèl e. Mezanmi pa gen kòb matant ou konnen w pa gen kòb nan kay la. M pase ti konprès sou tèt ay. Jan m wè Ti Djo a la matant bon. M pa kwè Ti Djo ap ka manje non. Bon matant bon jan m wè Ti Djo a la mezanmi. M wè epi detanzantan. E on manje, m pa kwè Ti Djo ap ka manje. Ey matant! Manti oh. Bon men map pale tonton, fè respè tonton, tonton di m pa ka manje, men men map pale matant oh. Konsa moun malad. Map manje byen matant, pa okipe, m pa gen anyen. Ou wè m kanpe la m kanpe, m pa gen anyen matant. Bon men menm chita avèl manti. Ok.